amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Yon gran mèsi pou nou chak, mwen renmen nou anpil. Ok? Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare kwasan. Ok? Kwasan, mwen bezwen farin frans. Farin frans mwen an gentan pase nan paswa. Bè, ok? Bè la, nou kapab wè li yon ti jan dlo paske mwen fonn li. Mwen bezwen sèl, sik, lèt, levir sèch, epi mwen genyen ze. Ok? Pli gada. Vide lèt mwen an. M ap mete levir lan. Kounye a m mete sik. M ap mete sèl ansanm. Ok. M brase. Kouvri l pou 10 minit. Yon tas farin. Ok. M ajoute yon tas farin. Kounye a m ap brase l. Ok. M ap brase l. M ap mete ze m nan. Yon ti bè. Ok, nou kapab remake la, pat mwen an fin bat, pa gen farin nan bòl la ankò. Epi m kouvri l avèk tochon sa, ok, pou l kapab repoze sou tab la. Lè m fin met farin nan sou tab la, mwen mete pat mwen an sou tab la. M ap fè pat mwen an nan fòm sa. Ok, la. M ap fè yon ti boul. Ok. Ok. Mete yo de kote. M te premye ouvri a, kisa m ap fè? Mwen pran bè m nan avèk yon penso. Ok. M pase sou li. Toujou, m ap fè menm bagay la. M pase bè. Yon ti farin. Epi pat la. Ok. La, mwen ajoute lòt. M ap pran woulo m nan. Ok. Ou kapab wè pat mwen an gentan. Kouto a. Mwen trase l. Ok, mwen trase l la ankò. Kounye a, mwen trase l la ankò. Ok, epi la mwen retrase l ankò. Ok, kounye a la, sa pral demande ou menm, ou kapab chwazi fè l pi piti oswa ou chwazi fè l gwo. Ok, ajoute chokola nan yo, ou kapab ajoute jele. Ok, mwen gen yon ti kal jele avèk yon ti mòso chokola. Ok, kounye a la m ap woule premye sa avèk yon ti kal chokola. Apre sa, n ap wè kijan m ap woule lòt yo. Ok. Ok, m nan avèk yon ti bè. Manto a. Kounye a la mwen kapab ajoute kwasan an. Men kisa w kapab fè nan pwent yo avan ke ou woule l. Fann sa. Ok, ou jis fann yon, ou jis fann li fè 2 mòso. Te sa w ap ajoute a ladan. Ok, sa se yon ti kal jele. Chokola nan youn, mwen mete jele nan youn. Ok, m fèmen. Ok, kapab remake ou pa wè anyen. Kounye a m ale nan sa ankò. Sa mwen pa fann li. Ok, mwen jis ap plwaye l. Fann sa ankò pou m kapab wè. Mwen fann li. Ok, epi la mwen plwaye. Donk, epi la mwen plwaye. Ok, mwen plwaye yon bò anvan. Apre sa, mwen plwaye lòt bò a. Nou pral wè jan sa pral sòti. Ok, men ni. Epi ou ka vire l konsa. Ou ba l fòm ou vle. Wow, wow. Ok. Ok, kounye a sa mwen pa fann li, mwen jis plwaye l. De menm pou sa ankò, m p ap fann li, mwen jis. Se yonn nan bagay mwen remake ki pi fasil pou fèt. Men kòman mwen mete yo, ok. Pou yo repoze, apre sa, m ap tounen. Se pa zen an ki fè yo chanje koulè, men se paske yo kòmanse kwit, ok. Mes amours, men rezilta kwasan, ok. Se konsa ke li sòti. Pa bliye mwen di nou, nou kapab fè l gwosè ke nou vle, fòm ke nou vle. Ok, se fòm sa ke mwen toujou fè, paske se li menm mwen renmen. Ok, se rezilta sa. Ok, si nou renmen videyo a, pa bliye bay yon like, kòmante di sa nou panse. Pataje silvouplè mes amours. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!